Ok, ok, ok. Bonswa, bonswa tout moun, bonjou tout moun, sa depan de lè ke w ap gade videyo a. Ansanm avèk ou, Mister Lepan pou yon nouvo videyo. Menm jan ke ou konnen li deja, Mister Lepan toujou la e ke toujou prezan. Sa fè kèk mwa e ke nou absan sou chanèl la, men sa pa vle di ke nou absan egzakteman pou nou pa pote de bon konsèy e ke pou ou, kòm nou toujou fè li, kòm dabitid. Mentnan, nou te pale dènye videyo nou, alò avan dènye videyo nou, piske dènye videyo nou se yon opòtinite, ok, byento m panse ke n ap pale de sa anvan videyo an fini. Donk, avan dènye videyo nou, li te pale de espri ekip, ebyen nou tounen ansanm avèk li pou nou vin pale ou ankò de lespri ekip. Ok, so jodi an, mwen kontan, mwen vrèman kontan e ke mwen felisite nou chak ki toujou gade videyo nou. E si ke ou gade videyo a, ou kapab wè genyen yon gran chanjman. W ap wè fon an chanje, w ap wè tablo a toujou la, w ap wè gen limyè. Donk se gras a ou, se gras a ou ki toujou di m fè studio a konsa, fè studio a konsa, fè studio a konsa, e met yon bon ti gason konsa, e ke pou kapab avanse ansanm avèk tout videyo. Ok, donk sa se sa. Men kòm dabitid, si ke ou nouvo sou chanèl la, w ap gade videyo pou la premyè fwa, donk w ap klike nan deskripsyon an pou kapab rejwenn gwoup mwen oubyen pou kapab rejwenn mwen pou nou pale. Epi abone ansanm avèk chanèl la, peze sou klòch la pou kapab resevwa notifikasyon e pataje l ansanm avèk yon zanmi w pou kapab fè zanmi ou an tou li abone ansanm avèk chanèl la. Ok. Non pa mwen se Pierre Hudson Jerry, Mister Lepan, jan ke ou konnen li deja, mwen se yon jèn antreprenè, ekriven, tout sa. Ok. Donk, jodi an mwen vin pale nou ankò de lespri ekip. Gen kèk bagay ke m pa t di, donk gen kèk bagay kounye a la mwen pral di, byen ke mwen p ap fini. Donk, espri ekip lan, kòman ke li menm li itil nou, e ke si nou mete tèt nou ansanm, ki kalite bagay nou kapab fè nan kominote a, ki kalite chanjman e ke nou kapab fè nan kominote a. Mwen menm, mwen ini m ansanm avèk yon gwoup de moun, donk nou fè yon pakèt chanjman, e se si nou gentan fè yon pakèt pwofi nan sèlman yon mwa 8 jou. Donk ou menm tou, ou kapab fè yon pakèt pwofi tou nan yon mwa 8 jou. Donk imajine w ou te la depi 23 me, donk 23 jen ki sot pase la fè yon mwa, donk plis 8 jou sa yo, donk ki fè yon mwa 8 jou, ou t ap gentan fè pwofi menm jan ansanm avèk mwen. Donk pou rezon sa, jodi an gen posibilite pou w kapab fè menm jan ansanm avèk yon pakèt moun ki fè l. Donk se zanmi m, se moun ki konn gad videyo m, se moun ki konn sipòte m, ebyen gen opòtinite mwen envite yo, yo antre epi yo fè pati. Ou menm tou gen posibilite e ke pou fè pati menm jan. Ok, donk sijè nou jodi an se espri ekip nimewo 2. Donk nimewo 2 a kisa ke li gen ladan? Nou pral pale de lòske ou fè yon moun konfyans, kòman sa li menm li itil li. Ok, mwen menm mwen jwenn sa nan men anpil moun, mwen jwenn anpil moun fè m konfyans, mwen jwenn anpil moun chwazi ede mwen, anpil moun chwazi di, bon, Jerry, mwen lage sa nan men ou, se ou ki konn wout lan, fè li, donk m fè w konfyans ou mèt ale. Sa, li vin ban mwen plis konfyans. Menm jan ke m te di nan ansyen videyo an, kote ke m t ap pale, m te di ke lòske ou konnen ke ou bay yon moun yon kòb pou li fè yon bagay pou ou, ou dwe fè li konfyans, sa li menm ki pral pèmèt ke li pa pran konfyans sa, li fè grimas ansanm avèk li, piske depi ke ou fè moun nan konfyans, moun nan ap gen mwens chans pou li dechi w. Men si ke ou di moun nan, a, ou konnen m pa fè w konfyans, moun nan pral gentan konnen ou pa t fè l konfyans, ebyen li pa gen anyen a pèdi. Ok? Donk, fè moun ki nan ekip ansanm avè w yo konfyans. Ok. Nan peyi pa nou, yo pa twò twò renmen lè ke nou ini. Sa se si, yo pa renmen lè ke nou ini. Yo toujou ta renmen nou divize, n ap batay, nou pa met ansanm, ou gen manje pou kont mwen, li gen manje pou kont mwen. Men, nou menm, antanke jèn, antanke moun ki gen lespri, ebyen nou kòmanse repanse bagay yo, nou kòmanse mete tèt nou ansanm e ke pou nou gade kisa nou ta fè. Pafwa, ou bezwen pran yon mango oubyen pran nenpòt bagay ki wo, donk ou menm sèl p ap ka fè l. Se yon moun ki pou kenbe w, ki pou mete w sou tèt li e ke pou fè l, epi pou keyi, pou ba li, pou manje. Donk, wi, ou ka chwazi pa dakò pou yon moun leve w, men ou p ap janm jwenn mango a. Ebyen, se menm jan tou, si w fè lekontrè, ebyen, w ap jwenn mango a. Mwen menm, mwen chwazi monte sou tèt de seri de moun e ke pou m pran pou yo, pou m ba yo. Se pou rezon sa ki fè ke yo rele m lidè. Menm jan ou konnen m nan ti ris, mwen chwazi ede moun e ke ede moun avanse, ede moun fè sesi, ede moun fè sela. Donk, ou menm tou, ou gen menm bagay lan pou fè. Ok, lè ke ou fè ekip, li itil ou anpil. Gen de seri de bagay ou pap bezwen kòmsi swa al peye pou fè yo, sa pa vle di ke ou pap peye yo, e gen de bagay tou ou pral benefisye, se gras ansanm avèk ekip la. Nou menm nou fè yon ekip ansanm, nou rele li Billionaire Investor, nou fè se zanmi a zanmi ki mete kòb ansanm pou kapab rale pwofi sou entènèt la. Donk sa se ekip pa nou. Ou menm ou kapab fè ekip ansanm avèk frè w, sè w, kouzin ou, matant ou oubyen nenpòt tip de moun li ye an. Depi ke ou fè yo konfyans epi ou chwazi mete ansanm avèk yo pou nou fè anpil pwofi. Ok? Depi jodi an, w ap gade videyo sa, ou dwe konnen e ke pou fè tout moun, tout moun, tout moun nèt e ke konfyans e ke pou nou kapab avanse. Ok. Donk, jodi an, m ap prezante nou egzakteman opòtinite a an pèsòn. Kisa opòtinite a ye, kisa ki Billionaire Investor a, e kòman lespri ekip lan li menm li antre nan nou e li pèmèt nou genyen chak jou. Chak jou nou fè retrè 200 dola, nou pataje li bay 2 moun oubyen 4 moun, tou depan de konbyen kòb moun nan te mete anndan panye ekip lan. Kisa ki Billionaire Investor? Billionaire Investor se yon gwoup jèn ki chwazi envesti ansanm nan kriptomonè, ki chwazi de kriptomonè ki ap monte pandan jounen an, oubyen pandan yon jou, oubyen pandan 2 jou, oubyen pandan yon semèn, ok, epi ki fè pwofi e ki separe li antre nou. Donk, mwen menm plis tout ekip mwen, donk nou deja 190 moun an total nan gwoup lan, e nou genyen plis pase 71 moun ki deja gen kòb yo anndan ki ap brase. Pou fè pati ekip lan, ou bezwen sèlman 10 dola pou kapab enskri. 10 dola sèlman, pa plis, 10 dola pou enskri pou fè pati nan gwoup lan, epi yon minimòm de 50 dola pou kapab envesti anndan ekip lan. Jodi an, m pa gen mayo Billionaire Investor sou mwen, vwala, sa se Mister Lepan, men m gen foto m ansanm avèk mayo Billionaire Investor sou mwen. Donk, ou menm tou, ou kapab chwazi antre nan Billionaire Investor. Lè ke ou antre, kisa ke ou pral fè? Ou pa pral fè anyen, w ap nan yon gwoup ki lib pou pale, ou gen dwa pale, sof ke pa di betiz, pa di anyen. Donk, sa li menm, li pèmèt ke nou menm nou rekreye nou anndan pandan lajan nou ap brase. Kiyès ki responsab kòb sa yo ki envesti l? Donk, se menm nou menm nan ankò, men sof ke gen yon dirijan. Pa egzanp, gen mwen menm, gen lòt moun anndan ekip lan ke ou menm ou pa konnen. Donk, nou menm nou la, nou trade kòb lan pou ou e ke li bay pwofi, epi ou fè pwofi ou, ou al lakay ou, ebyen se menm jan tou, tout lòt moun yo, yo menm tou, yo fè pwofi, yo al lakay yo. Donk, pa gen yon pèt ki definitif. Sa, li pa garanti, pa gen kòmsi yon pèt kote ke ou pral pèdi tout kòb lan nèt, piske nou gen moun ki pou fè analiz mache an pou nou, kilè ke pou nou antre an pozisyon. Sèl fason ou kapab fè pèt, se si kripto sa li menm, li koule nèt. Ebyen, si kripto a koule nèt, e li vini a zewo, menm jan a Luna te pase a zewo, ebyen, tout moun ap pèdi, se konsa. Men li trè difisil nan kripto nou chwazi yo pou yo koule ale nèt. Pa egzanp, Bitcoin, Ethereum, Solana, Polkadot, epi ADA. Donk, ou menm tou, ou kapab chwazi rejwenn gwoup lan. Si ke ou renmen kriptomonè, ou bezwen fè kòb, ou pa gen anpil kòb, ou gen sèlman 50 dola, ebyen, avantaj li, se ke ou pral mete kòb ou an ansanm avèk yon gwoup de moun, epi ou pral fè pwofi. Mete kòb ou ansanm avèk yon gwoup de moun pou fè pwofi, kòman sa ye? Donk, imajine w, 10 moun sèlman mete 100 dola ansanm, sa deja fè 1000 dola. Donk, 1000 dola, lòske nou trade li, nou fè 10% pa jou ou 20%. Sa depan. Si li monte avèk yon gran kantite, kòmsi kripto a pump avèk yon gran kantite, ebyen, li ta bay 30, 40%, ebyen, l ap kapab separe a 3 oubyen 4 oubyen 5 moun, tou depan de jan ke li moute. Donk, si se 50 dola ou envesti, ou nan yon gwoup ki gen 20 moun, ebyen, ki toujou bay 1000 dola, 1000 dola lan, li envesti, ebyen, li separe. Kòman separasyon sa li menm li fèt? Ebyen, li fèt trè, trè, trè fasil. Ou te envesti 100 dola, 100 dola lan envesti e 1000 dola lan envesti nan gwoup 10 lan, yo ba w 100 dola. Ou touche, dezyèm moun nan touche, jiska dènye moun nan, epi rekòmanse, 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 jiskaske ou touche kòb ou an 500%. Sa vle di w ap touche kòb ou an 5 fwa. 5 fwa sèlman w ap touche kòb ou an. Aprè, ou kapab chwazi nan lòt plan nou menm nou genyen yo. Donk, lè w fin chwazi lòt plan nou genyen yo, ou chwazi antre anndan ekip nou, ebyen, vwala, ou pral kòmanse fè plis kòb ansanm avèk Billionaire Investor. Ok, apati de la, ou gentan gen 500 dola nan men ou, ou ka chwazi reenvesti nan lòt plan nou yo, oubyen ou kapab chwazi pa envesti ditou. Men lesansyèl, nou t ap konseye ou envesti de preferans. Envesti plis, se fè plis. Donk, si ke ou envesti plis, kareman, w ap fè plis. Donk, imajine w mwen menm, imajine w lòt moun ki nan gwoup lan ki chwazi envesti plis. Donk, sensèman, yo fè plis. Donk, ou menm tou, ou kapab fè plis si ke ou envesti plis. Nou gen lòt plan ki se plan long tèm. Ou kapab achte yon plan, pa egzanp, 50 dola, ou peye 50 dola. Donk, ou envesti kantite lajan ke ou vle. Nou pa responsab de kantite kòb ou pral envesti an. Tou depann de ki kantite benefis ou bezwen. Ok, ou envesti 50 dola, ou ka, padon, ou achte yon plan 50 dola pou 4 mwa. Ok, ou achte yon plan 50 dola, tande byen, ou achte yon plan 50 dola pou 4 mwa, ebyen, pou 4 mwa sa, ok, w ap touche 50 pousan nan kòb ou a chak 15 jou, ki vle di w ap touche 100 pousan chak mwa. Donk, sa vle di si w envesti 500 dola, w ap kapab fè 500 dola ou an chak mwa pandan 4 mwa. Ooh! Se bèl bagay. Ebyen, apre sa, kòb ou ap toujou tounen vini nan men ou san okenn pwoblèm. Donk, ou kapab pran yon plan 100 dola, ou 500 dola, ou 1000 dola, ou 10 000 dola, ou 20 000 dola. Tou depann de ou menm e tou depann de ki kantite kòb ou pral envesti. Donk, gen plan jiska 18 mwa. Ebyen, a 18 mwa ki se 1 an, 6 mwa, si ke w ap fè 1 an, 6 mwa, w ap touche 500 dola oubyen 1000 dola chak mwa, ebyen nan 18 mwa, w ap touche 18 000 dola. Waw! Donk, ou menm tou, ou ta renmen touche kòb sa. Ebyen, li klè, si ke ou chwazi fè ekip ansanm avèk nou, pou kòmanse nan premye etap lan, pou pase nan dezyèm etap lan, epi pou vin fè pati de manm bilyonè envestisè ki chaje bèl moun ladan. Si w gade m, w ap wè m se youn, epi chaje lòt moun ladan. Pandansetan, n ap pwofite salye kèk moun ki nan gwoup lan, byen ke m konnen gen ki pral fè jalouzi, pa ki sa m ta kòmanse. M ap kòmanse egzakteman pa ma chère Myrthia, ok, vwala, Sterline, epi Dany, Jetly, Kendy, Peterson et tant d'autres ki nan gwoup lan, e ke ki toujou la, Claire Géruth, Shawi, Shawinski, tout sa. Donk, Pamela ki chwazi antre nan gwoup lan pou vin soutni bilyonè envestisè e ki deja fè pwofi e ki deja touche. Nou avèk yon afè de 28 moun ki deja touche, alò pa 28, se 26, je crois, wi, ki deja touche nan on mwa 8 jou. Donk, ou menm tou, ou kapab vini pou touche ansanm avèk nou. Donk, se sa lespri ekip lan li menm li fè. Li mete nou ansanm, nou envesti kòb nou ansanm, nou fè pwofi ansanm. Donk, 10 moun nan 10 jou, tout moun sa yo touche, sa vle di li posib nan yon mwa pou touche kòb ou an 3 fwa. Donk, si ke ou envesti 100 dola nan yon mwa, ou gentan touche l 3 fwa oubyen 2 fwa, se kanmenm mye pandan yon long peryòd ke ou pral touche 500 pousan. Mwen menm, lè m t ap kòmanse nan antrepreneurya, m pa t jwenn chans sa e ke pou mwen te envesti o depa, pou m jwenn moun ki ap gide mwen kòmsi fè m envesti kòb pou m fè gwo kòb. Donk, m te toujou konn jwenn eksplikasyon, men mwen pa t jwenn chans sa yo ke nou menm nou ap jwenn la. Donk, ou menm ki sou chanèl la, ki jwenn videyo sa, pwofite rantre. Nimewo telefòn mwen se 46 16 27 35. No apèl dirèk, tou senpleman ekri m sou WhatsApp, ok? Ekri m sou WhatsApp, mwen menm m ap la pou mwen reponn ou. Gen yon videyo deja ki eksplike biznis lan, w ap jwenn li an nan deskripsyon, w ap jwenn li afiche nan ekran lè videyo sa, li menm li ap fini. Donk, lòske ou fè ekip ansanm avèk moun, epi konnen sistèm sa ke lajan sere pa fè pitit. Si ke yon moun di w, oh, m sere kòb lan pitit, sesi sela, donk lajan sere se gate sa gate. Donk, ou dwe envesti lajan. Mwen pa di pou pran tout sa w genyen pou envesti, men envesti yon pati pou kapab fè pwofi. Donk, imajine w, ou gen 100 dola, nan yon mwa li deja fè 300 dola. Donk, imajine w pwochèn mwa, konbyen kòb ou pral gen. W ap kite 100 dola nan envestisman, epi w ap kapab pran 200 dola sa pou fè nenpòt sa w vle ansanm avèk li. Anpil jèn ayisyen pa kwè nan envestisman an liy, pa kwè nan entènèt. Donk, pou rezon sa, mwen pral montre ou rezon ki fè ke mwen menm mwen toujou kwè nan entènèt. Se paske mwen genyen sa, smartphone nan, donk m pral montre ou pandan se tan w ap pale la. Mwen genyen trade mwen ki an mach. Vwala, wè. Donk, ou menm tou, ou kapab rejwenn nou pou fè anpil pwofi. Donk, pou kòb ou ap mache, pou fè kòb ansanm avèk nou, pou fè anpil, anpil, anpil pwofi. Donk, se pa blag. Lòske ou fè ekip, se yon bèl bagay. Mwen menm, m kapab di, ekip fè anpil bagay pou mwen, sitou nan pati marketing relasyonèl, so li fè yon pakèt bagay pou mwen, paske Mwen kreye yon gwoup, mwen enskri moun, mwen fè moun fè pwofi, yo fè m fè pwofi tou, nou avanse ansanm, nou pataje lide ansanm. E de nos jours, nou kapab di nou gen pwòp platfòm pa nou pou nou fè kòb ansanm e ke tout moun touche menm fòs kòb, amwen ke ou ta envesti yon ti kal kòb. Donk, ou envesti 100 dola, w ap fè 100 dola ou, ou envesti 50 dola, w ap fè 50 dola ou. E nou pran sèlman 10 pousan lòske w ap fè retrè. E retrè li obligatwa chak fwa. Donk, se konsa, m panse ke si ou menm, menm si ke ou pa chwazi antre nan Billionaire Investor, donk ou chwazi ap fè ekip ansanm avèk yon zanmi menm jan e ke nou mete ansanm, m panse ke nan 2, 3, 4 an oubyen 5 an, peyi an ap gen mwens kòmsi mizè ki pandye sou li, piske se mwen menm ou menm ki pa gen kòb ki fè grangou an li lonje konsa, men si mwen fè ekip ansanm avèk nou, nou manje ansanm, nou separe ansanm, nou gen kòb la ansanm, m panse ke sa li menm li ap itil nou, nou ap fè yon pakèt, pakèt, pakèt pwofi. Donk, ou menm pwofite depi jodi a, rejwenn nou e ke pou fè yon pakèt pwofi menm jan ansanm avèk mwen. Donk, pou gwoup lan, se fasil e ke pou antre, donk, lyen an nan deskripsyon an, w ap kapab antre nan gwoup lan, sof ke w ap bezwen prezante ou, di ki kote ou jwenn lyen an pou antre e ke pou kapab fè pati de manm yo. 10 dola sèlman pou enskri, w ap jwenn yon fòm pou enskri, e pou mete non, nimewo WhatsApp ou, epi screenshot pèyman, epi nou menm n ap resevwa li, epi ou manm menm jan ansanm avèk tout lòt moun ki manm. Donk, mwen di w mèsi, e deja mèsi pou 6100 abone sa yo, 6100 abone. Mèsi anpil. Lè ke mwen t ap kòmanse, m te kòmanse a 0, e de nos jours, m gen 6100 abone. Byen ke gen moun ki bezwen gen 1 milyon view, oubyen 500, oubyen 200 000 view. Donk, so, tout sa ki enterese m, se ke moun ki toujou aktif yo, toujou gade videyo yo, toujou pataje yo ansanm avèk zanmi yo, e toujou fè zanmi yo abone. Mèsi. Donk, ou menm ki abone, ki ap gade videyo sa, yon gran mèsi anpil. Donk, san ou, m pa t ap Mister Lepan. Donk, mèsi. Se vre konsèy yo fè w byen, men prezans ou fè m byen anpil. E se gras a prezans ou ki fè chak jou mwen ap travay pou mwen kapab pote yon nouvo videyo pou ou. Mwen swete ou bon mwa jiyè, e se si ou travay trè di pou kapab reyisi san okenn pwoblèm. Rèv ou, se pa w, tout afè w se pa w, donk travay di pou li. Pa gen de ou menm, gen yon sèl ou menm. Menm jan sali an li pèsonèl lan, ebyen siksè w se yon bagay ki pèsonèl. 50 000 moun mèt reyisi, depi w pa reyisi, se ryen. Ok? Degaje w, travay pou reyisi. Sa ka rive w pa nan menm branch biznis ansanm avè m, men fè yon bagay kanmenm e ke pou w kapab reyisi. Pa bezwen se te kriptomonè, trading, nenpòt lòt bagay lan. Tou senpleman, tou senpleman kreye yon bagay jis pou w kapab fè pwofi. Se te zanmi w, Mister Lepan, e mwen vrèman, vrèman kontan. Donk, gade videyo sa kòm yon videyo remèsiman. E ke sa fè mwen du bien, e ke pou mwen toujou pote videyo pou nou. E se gras a nou ki fè studio ap pran chè konsa, epi li bèl konsa. Donk, mwen vrèman, vrèman, vrèman rekonesan. San nou, m pa t ap anyen. Mèsi, mèsi, mèsi. Yon gran mèsi enfiniman. 6100 abone. So, mèsi. Alò, pa bliye rejwenn opòtinite an pou nou kapab fè pati de gran ekip sa ki pral eksploze pou fen ane an e sesi ki ap antre nan lòt ane an pou fè jèn yo fè anpil pwofi. Mèsi, se zanmi ou, Mister Lepan. Bye bye.